Bon, pandan nou nan sove lavi a la, nou. Wi, antouka, m ap di w mèsi, Michelet, m ap di mèsi avèk DG Patrick Moussia ki ba nou opòtinite sa, men ou konnen, nou bezwen plis sipò. Sipò a depann de nou chak grenn Ayisyen. Pa paske ou ap viv aletranje pou w wè sa k ap fèt la la pou w panse ke se yon big cash li ye pou w pataje avè nou. Paske ou imajine w chak grenn moun k ap viv la, si se pa t nou menm, si se pa t Dòti, si se pa t Fantom, si se pa t lòt moun ki konsène yo, ki mete sipò atè a, nou pa t ap ka reyalize tout sa w wè n reyalize a la. Malgre gen tire, gen tout sa w tande nan peyi a la, men nou menm nou chwazi mete pye nou atè a, akonpaye tout manman sa yo. Se yon mesaj m ap voye ankò. Fòk tout atis k ap viv yo konnen ke enpòtans yo la a, li dwe, yo dwe vini. Ban m di w pawòl, ou pa ka kite sèlman Dòti, ou pa ka kite sèlman Fantom, ou pa ka kite sèlman lòt grenn atis yo. Nou vle Anie Alerte, nou vle J-Perry, nou vle tout moun k ap viv nèt yo. Ou konprann m vle di w lan? Paske lè w se moun, fòk ou konnen ke sikonstans peyi a rive a la, li enpòtan pou pataje sa w genyen. Li pa bezwen se gwo, men sipò nou tout se ansanm pou nou mete l, pou nou fè sa nou fè a la. Antoulèka, m ap di w mèsi Karayib, mèsi ankò Alvarez. Epi ou konnen, sove lavi, n ap kontinye mache pou n rive kote moun rive a. Vwala. Dòti, e pou nou fèmen jodi an la, nou distribisyon an, nou pral manje a moun yo anvan. Aprè sa, chak moun ap prale avèk yon kit. E nou espere jwenn sipò lòt moun pou ede plis moun. Pou nou avanse nan bredi a, pou nou ka avanse a plis moun. Se sipò yo ki enpòtan pou nou, nou menm nou, jan nou kite pòt nou an ouvè, menm asosyasyon, òganizasyon, yo tout ka vini, paske nou menm nou pa gen pwoblèm, se yon ti asosyasyon kominotè nou ye ki fèk ap grandi. Sa vle di nou bezwen sipò tout moun pou nou evolye, pou nou avanse, pou nou ka kontinye fè travay la. Travay sa n ap fèt la, se pa yon travay ki gen lajan ladan l, se pa yon travay ki gen gwo kòb. Se yon travay, ou ban m 10, sa ban m 5, sa ban m 15, nou mete l ansanm, nou reyalize sa n ap reyalize a. Kòm nou gentan gen yon mwa depi n ap bay moun yo yon pla manje 2 fwa pa jou, sa vle di kounye a n ap eseye close mwa a avèk yon kit alimantè e ijyenik. So pandan n ap fè sa a, nou mande pandan nou pral travèse pou n al nan bredi Kafoufèy, pou moun ki nan Kafoufèy yo, pou yo pote sipò yo, paske se pa yon bagay lajan, se yon bagay n ap fè l e sa k fè l rele kominotè. Sa vle di ou menm depi w ap viv anndan kominote a, ou gen dwa pou w patisipe, pou pote sipò w. Li te mèt te 5 dola, li te mèt te 10 dola, 15 dola, se reyalize yo, mete yo ansanm pou nou fè sa n ap fè a, se sa ki enpòtan. Ou konprann mwen? Paske li lè, li tan pou nou kòmanse panse ak moun, paske m wè nou plis panse a materyèl ann Ayiti, li lè pou nou panse ak moun. Moun se moun ki enpòtan, se pa materyèl. Ou wè sa m di nou an? So, nou gen 2 lòt manmi ki pa t la, ou ka fè yon ti pale avè yo. Ti Blanchine chita non, Ti Blanchine. Sa se youn nan.